Bonswa tout moun. Sa depan a lè w pral gad videyo a. Nou sou chanèl Variété 509. Jodi a nou vin ak yon nouvo videyo pou nou ki se kesyon fan yo te poze, nou pral reponn. Mwen menm avèk La Rebelle pral reponn kesyon fan yo te poze a. San pli tarde, n ap kòmanse avèk videyo a. Ok. Bonswa, bonswa, bonswa. Premyè kesyon fan nan te poze, li di La Rebelle, èske ou son fanm ki pwòp? Wi, m son fanm ki pwòp. Wi, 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 but m pa ka kòmsi, m pa wè sa pou m te di. Men wi, m son fanm ki pwòp. Kesyon sa pou nou de, pou mwen avèk Mama. Li di, Bonswa medam, kesyon pou nou, konbyen fwa manman nou kale nou pou nèg? Kòmanse. Manman m kale m pou nèg. Pou ti gason. De fwa sèlman. Ok, pou ti gason, de fwa sèlman. Yon sèl fwa, ki vo 10 fwa. Ya, pa m nan te vo anpil tou. Men se te de fwa sèlman. De fwa di? Wi. De fwa sonje? Non, se de fwa li. Kesyon ankò. Kesyon pou La Rebelle. Poukisa ou rele tèt ou La Rebelle? E, bande Variété 509. Timoun la ap di nou, paske m pa t konnen, m pa konn poukisa li just rete l ban m non an, Variété 509. Paske li rebèl anpil, menm ke yo di w yon bagay, sa w vle fè a, e l fè. Se pa vre. Mande Variété 509 poukisa l te ban m non an. Ok, kesyon sa se pou mwen. Kesyon sa se pou mwen. Bonswa mama, kisa ou fè pou viv? Èske ou fè sèks nan dèyè deja? Wi. Kisa m fè pou m viv? M sou kont paran m pou kounya, m pa fè anyen. Èske m fè sèks nan dèyè deja? Non? Non. Oh oh, non. M travèse. Ok. Èske ou renmen entre nous? Nou renmen entre nous. Sa vle di èske nou renmen? Oh non. C'est ma sœur. Oh! Nou pa renmen, men se sè, ok? Nou best friend. Nou pa sè de sang, non? Se kòmsi nou sè. Nou sè. Non, nou pa renmen. Kesyon sa funny. Konbyen fwa on gason kale nou? Kesyon pou nou de. Kesyon pou. Sa poko rive m. Sa poko rive m. E sa pa rive m. Sa pa rive m tou timoun paske. Ou pa dwe di jamè ou pa janm konnen. Non, non, e pa pou san rezon yo rele m la rebèl. Non, sa pa rive m. Enben, e pou sa ou pral pran frap la wi. Pou rebèl la ou pral pran frap la wi. Ki mwayèn m te konn fè lè m te lekòl? M te konn fè 7. M pa t konn fè 8 non. M te konn fè 7. Epi lè m travèse nan setyèm ane, m gaye pay. M ap fè 6. M ap fè 6, 5. E lè m rive nan setyèm ane, ale m gaye pay. Apre sa, ti mwayèn 7 mwen m te konn fè l. Tout sizyèm ane, senkyèm, ay malè nèt. M te konn fè ti mwayèn mwen. Kounya? Èske nou fè prizon deja? Non. Timoun m ye, kote m pral? Ou poko fè prizon? Bagay sa, non. M poko fè prizon. Sa k rele prizon an? Kòmsi, wi, w al nan prizon. Non, m poko fè bagay sa. M poko. Men m antre anndan komisarya deja, wi, men m poko fè prizon. M antre nan komisarya yon sèl fwa, men e pa nan prizon m t ale. S on moun, s on kouzen m ki te nan prizon m t al wè l. M te toujou vle vizite yon prizon pou m wè kòman moun yo ap viv, wi. Ya, apre sa, m konn al nan prizon, m konn al fè moun kado bagay. Yon fanatik ki poze nou yon kesyon ankò ki di nou, sa sin nou fè a siyifi? Sin nou fè a, se sin de l'amitié. Yes. My Se, yeah, se best friend, nou fè sin. Sin. Konbyen fwa nou benyen pa jou? M pa ka konte, depi benyen kenbe m benyen. Toutotan l pa fè frèt. M leve nan maten, m benyen. A midi a chalè a pran m benyen. Avan m al dòmi, l te mèt minwi m ap benyen. Wi, serye. Ou ka mande nenpòt moun lakay mwen. Oh, oh, gad yon koze. E èske nou renmen entre nous? Non. Nou reponn kesyon sa deja. Nou reponn kesyon sa deja. Nou pa renmen entre nous. Nou se zanmi. Li gen nou. Ok. Mete m nan lari piti. Talè wi timoun, kesyon yo wi. Ok, bonswa medam, kesyon pou nou, èske nou toujou kenbe koutim manje kaka nen lè nou te piti a? Li te bon vre wi alepòk. Non, m pa t konn fè bagay sa. M pa t janm konn. Kòmsi si m te konn manje kaka nen timoun, konnen, m pa t konnen. Enben, se kesyon sa yo. Enben, m pa manje. Nou pa kontinye. Nou pa kenbe koutim nan, cheri. Non, men m pa sonje m te konn fè bagay sa. Non, nou pa kontinye. Men alepòk li te bon, baz. Kesyon pou la rebelle. Konbyen ane ou gen ak nèg ou renmen an? Konbyen ane mwen gen avèk nèg mwen renmen? Anpil ane timoun. Anpil, anpil, anpil ane, but anpil ane. Ki kesyon nou vle poze, nou vle m poze nou? Nenpòt kesyon ou vle. Kesyon pou mama, kiyès nan zanmi w yo ou still renmen menm si l mande w plumen, w ap plumen avè l? Yeah. M pa wè. Kesyon yon zanmi gason kèlkonk. M pa wè. Ok. M pa wè non. Kesyon sa, li pa konnen. M pa wè kiyès. Paske m cool ak tout moun nèt, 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 nèt. Kesyon pou nou de. Si yo ba nou 50 000 dola pou nou fè madivin, èske n ap fè l? Non. Ban m reponn avan. Non, nou p ap fè l. Pou ki rezon nou p ap fè l? Nou chwazi viv etanke de sè. Mwen pa kont opinyon yon moun ki madivin. Mwen pa kont li. Timoun pou jan n konnen bagay m konnen n konnen an bon, mwen pa ta prale nan fè madivin. Se pou, e pa kòmsi pran m pa t ap pran kòb la non. M pa t ap janm fè yon bagay konsa, fè madivin. Paske timoun, dwèt bon, se lè gason ap ba w dwèt, ok? Men lè fanm ap ba w dwèt, lè w ap fwote, li pa bon, ok? Mwen menm m pa kont opinyon moun, whatever moun ki fè l la, ok, good job. Men mwen menm, mwen pa pral fè l. M pa chwazi fè bagay sa. Kesyon pou la rebelle. Èske w flanbe a zanmi w deja? Pa ri, bay verite a. Non. Mwen. Ou pa janm anvi fè sa? Anvi. Plumen flanbe a zanmi w? M te zanmi avèk yon ti gason. Timoun ti gason te twò bo ti gason. M te anvi bay avè l wi. Men li t ap fè, li pa t vle. Wi, sa vle di ou konn anvi. Ki pi gwo mo mennaj mwen di m lè m fè l fache? La rebelle. M pès. A gwo tèt mwen an. Lè l fache ti bagay sa yo sèlman l di w? Wi, l ap ban m yon gwo kout wòch, si l te vre m. Ok. Non, li pa konn di m mo deplase. Nèg sa l ta pou ta manman l. M pa pran nèg ki malelve. Depi a kilè, ki laj nou fè chwa sa nou ye jodi a? Ki sa nou ye? Ki chwa? Ki chwa nou fè? Ki chwa? Kesyon sa m p ap ka reponn, m pa konn ki chwa m fè. Mama, wi, kesyon sa pou. Èske sa rive m, m bliye bwose bouch mwen pandan tout jounen an? Pandan tout jounen an, wi. Nan, sa ka rive a lè m leve a, a lè m leve a midi, m pral bwose, a midi m pral bwose, men fè tout jounen an, mwen santi dan m lou, li lou, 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 lou. E ou menm, ou konn fè tout jounen an? Gen moun ki ka ban m kite wi, se non. Non, m pa fè, m pa konn fè bagay sa. Enben, ok. Gon yon kesyon yon moun poze, li di, bonswa, kesyon pou nou, pou nou talè, èske nou madivin? Mezanmi! Non, m pa madivin. M gen mennaj, m pa madivin. Mezanmi o. Kesyon pou la rebelle, kisa li pi renmen lè? Kisa m pi renmen lè? Ti bèf. Ti bèf. Ya, m pa madivin, timoun, ok? Mwen pa madivin, mwen pa konnen anyen nan bagay sa yo. Ban m kesyon non, moun nan di konsa mwen renmen pi piti a. Èske l ka gen nimewo l? Mwen renmen w tou, ou ka gen nimewo m, m ap ba li l kounya. 44 22 13, lè w rele m m ap ba w rès la baby. E kesyon pou ou ankò, lè ou te lekòl. Èske m te fòt? M te degaje m wi. M te degaje m. E salut les beautés. Salut. Salut. Kesyon pou la rebelle, èske li plimen? Ok, mwen reponn kesyon sa deja. Kesyon pou la rebelle, konbyen fwa ou fè bagay ak 2 zanmi? Non, timoun, mwen pa gen kran sa pou m fè bagay a 2 zanmi. Non, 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 non. Sa ka rive w fè l ou pa konn si yo te zanmi. M pa fè l paske m pa pase anpil mennaj. M sonje m te manke renmen avèk 2 frè, men sa pa t gentan rive. Sexy ou plimen dous? M pa konnen, m pa konnen, m pa konnen. M pa konnen. Bonswa, kesyon pou papa, kisa ou fè pou viv? Oh, nou reponn kesyon sa deja. Ki kesyon? Kesyon ou vle cheri, poze nou nenpòt kesyon. Cute, gon moun ki di nou cute. Ay, Fleuristin. Merci chérie. Merci. Gen yon, ok, toujou menm nan, li di, èske nou se sè? Wi, nou se sè, nou se sè an Kris. E, men non, nou pa sè, nou se best friend. Bon, sa se la nou mete fen avèk kesyon fan yo. Si nou vle konnen plis bagay de nou, nou ka toujou poze nou kesyon. Whatever kesyon li ye a, nou ka toujou poze nou nenpòt kesyon ke nou vle. Pa bliye nou sou chanèl Variété 509. Nou sou chanèl ki pi hot nan moman. E mèsi timoun, mèsi ankò, mèsi ankò pou kesyon yo. Aprè sa, mwen swete nou pa poze kesyon madivin nan ankò, non m pa madivin. Èske mwen sanble a madivin timoun? Èske nou wè sa? M tou lèd. Ba m sanble a manbo. Sò Ann. Timoun nou rete sò Ann mouri, enben men sò Ann 2. Ok, pa gen pwoblèm. Tout moun manbo, tout moun ka manbo. Yeah. Gen moun ki di m sanble a manbo, men timoun mwen pa lesbyèn, ok? M pa lesbyèn. Tout moun fè chwa yo vle, chwa ki fè yo plezi, men mwen menm chwa sa m pa ladan l. Bref. Bwa twò dous. Bref, se la nou mete fen avèk videyo a. Bye bye timoun, n ap wè nan yon pwochèn videyo. Variété 509.